konsa Verity se yon timoun, ou wè, depi tou piti, Verity pa yon timoun ki rechinya, ok. Ou wè menm si li ta nan men manman l la oubyen nan men m, mande Bondye padon, li ta panche sou kabann nan, oubyen pandan n ap pase yon kote ti tèt li ta frape nan yon bagay, ou p ap wè l kriye, ou p ap wè l pete kriye. Men, si w ta wè Verity grangou la, l ap kòmanse rele anmwe nan tout kay la. E tankou Verity. Mwen te nan machin nan, nou te byen nòmal, nou t ap pale epi. Alò m di m santi se sèl mwen menm ki nan machin nan. M di, cheri, ou ok? Tande. Bad. Ok. Ou konnen lè yon moun, lè de moun ap fè bagay epi nèg la di moun nan, gen timoun la ou pa fè bri. Li di konsa, e plenn pou plenn, ou konprann? E sa k rive, epi lè m tande dam nan kote m nan l ap plede plenn, m di, cheri, ou ok? Mèd pou ou. M al gade m yon jan. Lè m wè l gade m, m di, li pa ok non. M di konsa, nou prèske rive nan otèl la. Kounya, li di m, m pa kwè m ap ka rive nan otèl la. Bon, mezanmi.